Mwen p ap pran l ankò! Ah! M ap viv yon 42 legliz pi mal! Mwen poko! M p ap pran l ankò! M p ap pran l ankò! M p ap pran l ankò! M p ap kouri ankò! M p ap kouri pou yo ap vin sove avè m pou al ka ougan! M p ap kouri ankò! Pandan m lekòl, 5 bare m, dyab bare m anwo, dyab bare m anba! Lè m pale di m se moun fou! Dabò m pa fou, pa gen depresyon m nan peyi ki gen lalwa. M p ap pran l ankò! Je dis non! M p ap pran l ankò! Mwen di Etazini byen pwòp! Aprè tray nou fin fè m pase Sendomeng. Mwen di Etazini byen pwòp! Pou di m se nan bouzen Sendomeng, se nan pwostitiye, se nan lougawou! Aprè sa, avoye yon mesye rantre anndan kanal la, li koupe cheve m. Lè moun nan gentan ale, m pa gentan wè kiyès ki pran cheve a. M oblije pa ka defann tèt mwen.